Gon Afriken. Afriken sa a, misye gon mesaj l ap pote depi kèk tan. Misye di, le 25 desanm, se ap lafen di mond. E mesaj misye yo rive patou dan lemond. Yo an Afrik, yo an Ewop, yo an Azi, yo an Amerik. Lè w gade misye, fizikman, jan yo konn konsidere yon moun fou, ou wè misye abiye tankou yon moun fou. Men, dimansyon espirityèl nou menm pou n gade nan mesaj misye a, èske se pa yon dimansyon misye manke ki pèmèt ke gon mesaj yo ba l pote, i mal konsevwa mesaj la? I mal pran mesaj la epi mesaj la devye l. Gon mesaj on antite ba w pote, si w pa prè pou li. Gon misyon on antite ba ou pote. Si se lè pou fè misyon an, ou menm ou pa degaje w prè, ou gen 3 bagay ki ka rive w. Premye bagay ki ka rive w, ou ka mouri. Paske ou pèdi nan misyon, yo reenkane w rapid. Ou ka retounen vin fè misyon an paske se yon devwa li ye. Paske ou mete yo an reta. Pa egzanp, si pandan w vin dan le plan fizik, ou te dwe fè 10 an, 15 an ap fè misyon an. Epi lè yo gade w yo wè w devye, ou pa vle fè misyon an. Y ap oblije prese reenkane w, y ap oblije prese reenkane w pou w kontinye vin fè misyon an. Dayè si yo pa reenkane w pou vin fè misyon an, m ba w garanti gen anpil moun k ap soufri sou konsyans ou. Nou chak ki la gon misyon, nou chak ki la dwe fè misyon nou. Nou chak ki la gon misyon, nou chak ki la dwe fè misyon nou. Donk kounye a, lè nati la ba w misyon w lan, fò w ka pote misyon an. E si w pa ka pote misyon an, si w pa prè pou misyon an, premye sa k ka rive w ka mouri, dezyèm sa k ka rive w ka bouye, twazyèm sa k ka rive w ka fou. Lè m di w bouye, ou gen dwa pwòp, bon ti rad sou ou, ou bouye, ou agoch, ou adwat, ou devan, ou dèyè, w ap mache, w ap detounen. Se misyon sa yo ba ou a twòp pou ou, ou pa gen kapasite pou pote l. Mwen m konsidere, m p ap di moun fou, sitwayen afriken an ki di le 25 décembre c'est la fin du monde, misye yo bay misyon mesaj, misye pa gen dimansyon entèlèktyèl pou l pote mesaj pou le pèp afriken. Malerezman, pa gen pa gen twòp Afriken ki tande Nagonaya, men gon bagay m pral di de kòd sa. Sa son kòd li ye. Le 25 décembre, c'est la fin du monde. Sa son kòd. Sa son mesaj kòde ke loksidan konnen yo kenbe l an sekrè. Mesaj sa a, son mesaj ke nèg yo konnen yo kenbe l an sekrè. E yo pa vle pataje l avèk okenn moun, paske si gen òm, fanm espirityèl, moun ki gen konesans, moun ki gen konesans deside pale, bagay sa a, anpil zye ap ouvri, anpil moun ap wè verite. Anpil moun ap prepare yo pou lagè 2026. Wè si anpil moun konprann 25 desanm 2025 se la fin du monde, kisa mesaj sa vle di, wap tou kòmanse prepare w tout bon pou 2026 paske ou wè definitivman 2026 si w rete. Si yo di w 25 desanm 2025 se la fin du monde, kounye a ou kite 2026 Ozetazini, o Kanada, an Almay, an Itali. Sa bèl pou gade w. Men yo di w se la fin du monde. M pral esplike nou sa Afriken an te vle di spirityèlman. Men kisa Afriken an te vle di spirityèlman. Afriken an te vle di nou konsa, Loksidan e Loryan, nan kad pak ke nèg yo te fè, lè blan, lè lisiferyen, lè reptilyen. Nan pak nèg yo te fè, lè nèg yo t ap pwodui sa yo rele la sivilizasyon greko-womèn, sivilizasyon sa a, lè nèg yo t ap pwodui sivilizasyon sa a, sou de sin mistik e astwolojik ke nèg yo pral envante tout non sen ou wè, tout non Dye ou wè yo, tout non Jezi, non Mari, tout se bullshit. Tout nèg yo vin avèk on istwa de on sen, de on Dye apati de kosmik lan, apati de nati la. Yo kontwole nati lan, yo di men sa nati an bay kòm rezilta, epi yo menm tou, yo menm kòm yo kapab kapte enèji a. E le 21, le 25 desanm 2025 se la fin du monde, misye vle esplike nou klè, depi lè loksidan e loryan ap mennen mond lan, atravè la spiritualité christianisme, yo fè sa se son apèl la renaissance de la lumière, yo fè sa yo rele la renaissance de la lumière, yo fè sa yo rele la reproduction de l'énergie. E pou transfòme enèji sa an matyè, k ap bay kòm rezilta abondans, richès, ekonomi, dominasyon, etc. Donk, yo pase sou yon dimansyon espirityèl, yo kapte yon enèji, pou kapab ba yo enèji, envante yon dye, epi fè konnen dye sa a se li pou onore nan tèl dat. Paske yo konnen nan dat sa a, gon fenomèn natirèl k ap pote yon enèji pur, yon enèji pwòp, yon enèji ekilibre. M pral ban nou egzanp. Dans la spiritualité, yo konsidere ke, lè w pale de solstice d'hiver, se moman kote ke le 21 de la soirée, le 21 desanm, ki te kote solstis la kòmanse, solèy la, sa m ap ban nou esplikasyon espirityèl la, pa syantifik, solèy la kite e tire ond enèjetik li, vibrasyon l, reyon l sou latè, li antre nan kokiy li, li al renèt tèt li, epi li resisite dans la soirée du 25 décembre. Tande, yo rele m Nagonaya, m move anpil. Mwen di nou, solèy la, dans la spiritualité, yo konsidere Solstis divè la konsa, jan m ap ba ou l la. Solèy la, dans la nuit du 21 décembre, li etire tout reyon l te genyen sou latè, li pa gen, pa gen prezans de la lumière latè, e tankou latè tonbe nan fènwè. Moun pa wè sou latè. Menm si w wè prezans solèy la, fizikman, men tankou moun pa wè sou latè. E aprè 3 jou, le 25 décembre, yo pale de la résurrection du soleil. Sa ka nèg yo bon Jezi a mouri, resisite nan 3 jou. Bon, bon, egzanp, pou konprann pi trè byen. Ou pa timoun piti. Jezi mouri vandredi sen, li resisite dimanch. Ki nan spiritualite oksidantal la, nan spirityalite krisyanis lan, ki envante Jezi a, jou dimanch, ki jou li ye? Jou dimanch li, jou dimanch li ye avèk le solèy, le Dieu du soleil. Se sa k nan vodou ayisyen, w ap pran pakèt vodouyizan tou, jou dimanch, fò w onore Danbala. Paske Danbala, Danbala se Dye tout vodouyizan. Se bon, paske, men, sa k fè on vodouyizan ka di w selebre e onore Danbala le dimanche, paske se on vodouyizan katolik. Paske le catholicisme, le jou dimanch lan, se on jou konsakre au repos, à la prière, se on jou ou venere Dye ki gen tout pouvwa. Donk, y ap kopye katolik, yo bay Danbala jou dimanch lan. Men Danbala pa gen jou. Pa gen kenn lwa ki gen jou. Lwa manifeste chak jou, chak maten, chak segond, paske lwa yo se enèji. Si w kwè timoun w ap konprann. Ou pa wè Jezi a mouri pandan li resisite dimanch. Sa vle di, la résurrection du soleil. E kounye a ou pral konprann yon bagay ki tèlman fò. Nan plizyè espirityalite, yo defini l divès fason. De la spiritualité kamit, ki mit, ki se kamit Lejip antik, yo konsidere Sòlstis la kòm la naissance du soleil. Tande wi, la naissance du soleil. Nan la spiritualité de l'Égypte antique kamit, yo konnen sòlstis la se la naissance du soleil, e se sa k fè nan sòlstis dete, pa sèlman sòlstis divè non, sòlstis dete, sòlstis divè, nan sòlstis dete ki fèt le 21 jen, yo selebre la rèn Isis, ki se manman ki pral ban, ki ansent, ki pral repwodui pou nou an grand kantite. Se la rèn Isis yo onore, yo selebre kòm dye an Ejip antik nan sòlstis dete. Kounye a la, toujou an Ejip antik, sòlstis divè la yo konnen l kòm la renaissance de la lumière. Solèy la pral rene, solèy la pral ne, solèy la pral fenk fèt. Sa vle di pral gen de lòt enèji ki pral epapiye atravè latè. Men fò gen dimansyon entèlèktyèl, espirityèl pou konprann sa. Pral gen de nouvèl enèji. Enèji k ap vini an se yon enèji pur, se yon enèji pwòp. Kounye a, ou menm fò te prepare w pou kapte enèji sa a. Fè anpil atansyon. Ou pa ka fòm òm espirityèl, ou te gentan gen 1 an. Pa egzanp, ou menm ki nan kalandriye greko-women an, de premye janvye a 20 desanm, w ap anmagazine dè enèji. Enèji sou enèji, moun ap vin lakay ou, moun ap vin fè tèl bagay, tèl bagay, tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, tèl bagay, tèl bagay, gen de enèji ki negatif anndan. Donk ou pa ka kite ane a, 21 desanm nan, kote ke lanati, le solèy pral ne, pral gen de nouvèl enèji pral travèse atravè latè, pral gen yon bon enèji ki pral travèse latè, epi ou menm pou kite kay ou sal, pou pa prepare w pou lè enèji sa a ap vini, pou kapte enèji sa a, pou enèji sa a pote de bòn fwi, pou enèji sa a pote rezilta pou ou. Se dimansyon sa a pou genyen. Enben, lè w gen dimansyon sa a, ou konprann ke, nèg yo pa manti, kòm dans la spiritualité égyptienne kamit, yo pale de la naissance du soleil, e sa fè loksidan, kòm se an Ejip li kopye, kòm se bibliyotèk Aleksandri ki fè yo sa yo ye a, kòm se son les philosophes égyptiens kamites ki pral aprann Sokrat, se Nepked ki pral aprann Sokrat, c'est ce qu'on appelle la philosophie. Nou pral aprann yon pakèt lòt, Pitagò vin aprann matematik, jeyometri lakay nou. Desandan de la, konprann? Sa vle di nou menm nou gen pwòp espirityalite pa nou. Nou se moun ke nou ye a. Kòm Isis pale de la naissance du soleil nan solstice d'été, la naissance du soleil, solstice c'est la naissance du soleil. Kòm Isis di solstice c'est la naissance du soleil, kisa nèg yo fè w konprann? Nèg yo envante yon Jezi. Yo di w Jezi a fèt le 25 décembre, paske lors de solstice d'hiver la, le 21 décembre, solèy la kite latè, limyè solèy la ap etenn sou latè, epi solèy la pral rene, li pral reegziste, li pral, solèy la pral pran nesans le 25 décembre. Men nèg yo tou fò, tou itilize fòmil natirèl sa a, repwodiksyon natirèl sa a, nèg yo tou ranplase solèy pa Jezi de la spiritualité occidentale. Yo di w le 25 décembre, gon moun, gon Dye ki te ne sou latè, Dye sa rele Jezi Kris, li fèt le 25 septanm, le 25 décembre. E jiska prezan, o venteyinyèm syèk, tan de levolisyon, gen moun k ap repete tenten sa a, Jezi fèt 25 desanm. Kòm kounye a la, 25 desanm vin devni yon fèt espirityèl, li vin devni yon fèt ki egziste pou selebre enèji nou kapte, pou nou selebre, pou nou selebre solèy la, le roi du soleil, pou nou selebre l'esprit du soleil. Donk, 25 desanm, loksidan kapte l a yon fèt ki rele fèt Nowèl. Epi l titre fèt la Merry Christmas. Sa vle di, nèg yo pran l nan plizyè dimansyon. Nèg yo pran l nan plizyè dimansyon e nèg yo kapte enèji 25 desanm nan, ki se enèji kote solèy la ne, yo kapte l sou dimansyon marasa. Tande, yo rele m la kounye a. Se jodi a m ap dedouble sou nou la wi. Nèg yo tèlman danje, fò gen zye ak dimansyon espirityèl pou konprann sa. Si nèg ap pale de la naissance du soleil, nèg yo nan bay timoun nesans, yon bagay ki fenk ne. Yon timoun ki fenk ne, ti bebe li ye. Se yon ti bebe ki fenk ne. La naissance du soleil. Nèg yo bon reprezantasyon kote ke yo montre w Dye a. Yo kapte l sou non Ton Nowèl, Pè Nowèl, Pè. Pè Nowèl? Epi kiyès, ak kiyès Pè Nowèl vin pataje enèji l? Ak timoun yo. Kisa yo fè w fè? Yo fè w lè fèt Pè Nowèl la, lè fèt Pè Nowèl la pral fèt, yo fè ou menm kòm paran, mete dan m sou ou, pitit ou a gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an an, yo fè w pran yon pakèt jwèt, yon pakèt jwèt yo fè w achte a lajan l, a lajan w, yo fè w met jwèt yo anndan chanm timoun nan, epi lè timoun nan leve, premye sa w di l, Ton Nowèl te pase wè l, men tout sa l kite pou li. Ou kite yon mit nan tèt. Ou wè sa yo fè la, nèg yo fè ou menm ede yo kapte lenèji marasa. E marasa ki se prensip di solèy. Paske lè w gen yon dimansyon espirityèl, w ap konnen la nesans, le soleil en tant que père et la lune en tant que mère, yo bay nesans. Premye nesans yo, li double, ki vle di jumeau, jumelle, marasa. E sa k fè yo di w le père des marasa, le père des marasa se père Damballah, le dieu du soleil. Kounye a, kòm ou menm vodouyizan ou engatè, vodouyizan ki chita nan latrin legliz katolik, lè w ap sèvi marasa, ou di le dieu des marasa, se le dieu, se le saint Nicolas. Paske legliz katolik kapte lenèji du soleil midi. Kòm sou le non de Sen Nikola. Yan ou menm kòm vodouyizan wap rele Sen Nikola pou marasa. Ou fon erè. Marasa paka pap janm kapab. Sen Nikola pap janm ka papa marasa. Paske nou, enèji nou se Danmbala ki papa marasa. Men se pou ka konprann dimansyon kote ke nèg yo fèw selebre, onore, venere lenèji ke yo kapte sou ou, sou yon egregò krisyanis e yo fè yo kaptel avèk de non de dye Ewopeyen. E la w pral konprann, Jezi ke nèg y ap pale a pa t janm egziste. Yon kretyen gen dwa pa gen dimansyon pou l konprann sa m ap di a la, men Jezi a pa t janm egziste. Pa t janm gon tenten konsa. Tout istwa Jezi a fo. Tout istwa Jezi a pa chita sou anyen. Li pa chita sou okenn verite. Fè m konfyans. Jezi e sèl nèg ki fèt anba yon kalandriye ki pa gen dat de nesans. Ki fèt anba yon kalandriye ki pa gen dat de nesans. Lè w pale yon kretyen moun sòt, ou mande l ki dat Jezi a te fèt, li di w an lan 1. Wi, lè ère la rele ère de la chrétienté, le christianisme soti nan yon ideyoloji kristik, ki vle di le Christ. Donk, yo baze relijyon an sou le Christ. Se nòmal, ère la rele ère de la chrétienté, li kòmanse an lan 1. La civilisation gréco-romaine, depi lè blan ap dirije, li mete krisyanis domine. Donk, kòm ère a se yon ère kretyènte li ye, li kòmanse an lan 1. Lan 1, nèg yo kòmanse gouvène latè. Yo gen 2025 an depi y ap gouvène latè. Kounye a sa nèg la gade l di w, o Jezi fèt an lan 1. Ou wè nan ki dimansyon nèg yo sòt? Men an ki mwa? An ki jou? Li pa ka di w. Jezi pa ka fèt sou yon kalandriye. Dayè, ban m ba w egzanp. Ramsès pi ansyen ke Jezi. Oziris gen plis ke 6000 ane, li pi ansyen ke Jezi. Sur le plan physique, jan nèg yo esplike l la, kòman fè jiskaprezan ou gen dat de nesans Oziris, ou gen dat de nesans Ramsès, ou pa ka gen dat de nesans Jezi? Alòske Jezi fèt anba yon kalandriye. Se paske Jezi a se yon fo istwa. M toujou di nou sa, m toujou di sa pa bò isi a. Al mennen ankèt pou n konnen poukisa legliz katolik, lors de la civilisation gréco-romaine, lè nèg, lè blan kòmanse ap domine lemond, lè blan kòmanse ap mennen mond lan, nan lan 1 pou rive lan 300, poukisa legliz katolik te konn pale de la reincarnation? E poukisa avèk le roi Constantin, yo pral chanje reincarnation an résurrection? Yo pral envante yon Jezi nan concile de Nicée. E kiyès ki pral bay Jezi fèt le 25 desanm? Se toujou roi Constantin, pa rapò avèk le soleil, position du soleil. E kiyès ki pral chwazi jou dimanch kòm jou du soleil, kòm jou priyè o repo, ke tout katolik dwe aplike l dans le monde? Le roi Constantin. Donk, Konstanten envante Jezi a, li ba l jou, li ba l dat, li, yon bagay tèrib, tèt bèt sa. Epi jodi a, pou jwenn des Haïtiens qui se sont les filles et les fils de Dessalines ap kwè nan yon salopri konsa, yon bagay ki pa gen kenn part de vérité. Men tande m, frè m ak sè m yo, yo rele m Nagonaya. Kisa Afriken an te vle esplike nou? Rickens Mathieu di lan 1, lan 1 pa ka aprè Jezi, Rickens Mathieu monchè. Lè w soti nan kalandriye kamit, ou antre nan kalandriye greko-women. Kamit lan gen 6000 ane, se li menm, se li menm e nèg yo pral kraze, Ewopeyen yo pral kraze, epi pou yo vin avèk gregoryen an. Donk kounye a kote Jezi a? Jezi pa t nan istwa, li pa t nan sivilizasyon kemit lan, kamit lan. E ki kote Jezi a te egziste? Nan ki sivilizasyon? Ay kote nèg yo bay blofè sou latè. Nan ki sivilizasyon menm Jezi a? Nan ki sivilizasyon menm Jezi a te fèt? Fò nou ka di nan ki peyi, nan alepòk ki sivilizasyon? Depi gen sivilizasyon gen kalandriye. Depi gen kalandriye n ap ka jwenn kilè misye te fèt. Achiv yo la. Ann avanse. Afriken an li menm kisa misye vle di nou? Afriken an jwenn yon mesaj ki twò fò pou li. Efektivman, le 25 décembre 2025, c'est la fin d'un monde. Le monde christianisme, le monde occidental, le monde ki reptilyen, lisiferyen, le monde illuminati, nou fin renye mistikman. Pa gen okenn kote apati de 25 desanm 2025, okenn blan masisi ka fè yon seremoni pou l fè yon pasaj. Lanati pral fèmen sou nou. Paske se sa k pase, nou pa ka renèt, nou pa ka repwodui, nou pa ka repwodui limyè a ankò. Solèy se la lumière, c'est la renaissance de la lumière, solstice d'hiver. E chak ane nou renèt enèji Jezi a, nou renèt enèji Jezi a pa yon dat ki rele 25 desanm, fèt Jezi, fèt Nowèl. E dezyèmman nou fè gwo dimansyon mistik pou nou kapte enèji solèy la. Ane a pa gen pasaj. Ane a nou pa ka janbe dlo a sou dimansyon pozitif. E sa k pase nou la? Dlo a lè l ap vibre de manyè pozitif ane a. Jou ke pou n ta renouvle enèji a, dlo a ap vibre de manyè pozitiv. E lè sa nou p ap ka janbe pòt dlo a. E ki pral pèmèt ke nou p ap ka renouvle enèji a pou ane a, ki di definitivman sistèm nan kraze. Se pou la premyè fwa, malgre lè katastwòf, malgre tout dezòd imen fè, malgre tout sa imen fè ki mal, se pou la premyè fwa lèzespri kosmik, se pou la premyè fwa lèzespri divin, se pou la premyè fwa lèzespri, lèzantite astral p ap dakò on enèji renouvle dans le plan inférieur pa imen yo, ki pral vin pèmèt ke mond lan pral pèdi kontwòl definitivman nan wo astral e ba astral, mond lan pral pèdi kontwòl definitivman, menm dans le plan inférieur de la partie invisible, menm espri ki anba yo pa pral tcheke nou ankò. Gen anpil nan nou jodi a la ki ougan, nou fèk kòmanse pral vòlè paske nou pral sone ason, menm on vye gad apatrid nou p ap ka jwenn. Nou pral sone ason, menm on vye moun fou, antite fou nou p ap ka jwenn. Se tout pral lage pye yo, ond lan pral fèmen de manyè definitiv. Se lòm nan pa ka renèt enèji sa a ankò. M p ap di lòm nan, ann di lè krisyanis, ann di lè franmason, legliz katolik, yo pa ka renouvle enèji 21 desanm nan sòlstis divè a. Yo rele m Nagonaya, mwen di nou sa. E se sa k pral pèmèt ke lè nèg yo p ap ka renouvle enèji sòlstis divè la ane a, nèg yo pral an pàn limyè. Nèg yo pral an pàn limyè. Tande m byen wi, Loksidan e Loryan, yo pral an pàn limyè. Yo pa pral wè. Depi yo pa pral wè, yo pral fè lagè antre yo. E sa k fè 2026, m te gentan pale nou, m te gentan di nou fout vin lakay nou, e vin nou batay nan peyi a, paske nou menm n ap toujou gen limyè. Si gon grenn kote k ap gen ti kras limyè sou latè, se Ayiti. Men dyab la. Si gon grenn kote k ap gen ti kal limyè sou latè, se Ayiti. Lemonn pral nan fènwè. Lemonn pral an pàn limyè, paske nèg yo p ap ka renouvle enèji a ki pral pèmèt ke yo pral viv tankou yon mond kanibalis, yo pral viv chen manje chen, youn pral touye lòt, paske yo p ap gen kapasite, yo p ap gen ase limyè pou yo wè, pou yo evite lagè. Apati de 25 desanm 2025, lè enèji sa a, nèg yo pa ka renouvle l, e yo p ap ka renouvle l, se kounye a ou pral wè gè a pral deklare tout bon vre, ou pral wè mwens diplomasi, plis gè. Ou pral wè tout bon vre devan zye w, gè a rive devan w, si w vle ret mouri, ret mouri. Si w vle ret mouri, ret mouri, men lè a rive. Se mesaj sa a pou Afriken te pote. Pou l te vin di limanite, sistèm katolik la fini, sistèm krisyanis masonik lan fini. Definitivman. E se sa k fè w pral wè, apati de 2026, pèp la pa pral legliz ankò, pa gen limyè anndan l. Pèp la pral kòmanse pa al legliz definitivman. Menm sa k pi zonbi pral di, a, m ap ret lakay mwen m priye pito paske legliz la pa gen anyen. E se ke apati de 2026 pou rive 2030, ou pral nan sa yo rele effondrement de l'église. Je pèp la pral kale, li pral boule legliz, li pral fèmen legliz. Anpil pastè pral kouri pran bato, anpil pastè gen elikoptè n ap pran, paske zye moun yo pral ouvè. Nou pa gen kapasite pou n renouvle enèji nou ankò, nou pa gen kapasite pou n kenbe moun yo nan zonbi. Kounye a pèp la pral libere, pèp mondyal la pral libere. Espesyalman pèp ayisyen an pral libere. E pèp ayisyen pral libere, sa k pou mouri ap mouri, sa k pou viv ap viv. Men apati de 2026, lemonn pral an pàn limyè, nèg yo pa ka renouvle enèji sòlstis la, la renaissance de la lumière. Nèg yo pèdi. E kounye a, frè m ak sè m yo, nèg yo pral antre an gè antre yo, nèg yo pral batay antre yo. E nèg yo pa ka repwodui limyè a, l'énergie du soleil, pral gen anpil maladi 2026. Nou gen lè pa sa k pral gen nan mond lan. Pral gen anpil maladi an 2026, pral gen anpil sa yo rele, m ta kapab di w, viris ki pral bat latè, pral gen epidemi, pral gen epidemi natirèl, pral gen atifisyèl. Blan pral pwofite li menm plen mouda w avèk pwodui laboratwa, epidemi laboratwa. E lanati tou pral, dèske w pa renouvle enèji a dans le plan inférieur, pral gen anpil maladi k pral vin sou tè sa a. Imen pral frape trè trè fò apati de 2026. E jodi a nou menm kòm vodouyizan, ki pa t gen, nou menm ojeneso ki pa t, ki te gentan etire n nan ond nèg yo, nou pa gen menm ond a nèg yo, nou menm n ap kapte enèji sòltis la nou menm. Nou pa konn pou lòt nèg yo, men pou nou menm n ap kapte. N ap kapte enèji sòltis la, nan non Papa Danbala, nan non le Dieu Nkal, n ap kapte enèji sòltis la nan non Jean Jacques Dessalines, papa nou. Oziris, Kawonabo, n ap kapte nan non zansèt nou yo ki te mennen batay sou tè sa a.